Hello, bonjou tout moun, kòman nou ye? Se Sasa Chiron TV ki tounen back lakay ou avèk yon lòt videyo. But avan m kòmanse avèk videyo sa, m ap di mèsi avèk nou chak grenn ki abòne ansanm avèk chanèl la. E byenveni avèk ou menm tou ki pral abòne. Si w poko abòne, m espere se videyo sa ki fè w tou abòne. Lè w fin abòne, pa bliye mete bèl notifikasyon an on. Chak tan m lage yon videyo pou YouTube ka notifye w pou l di w Sasa Chiron TV lage yon videyo, al gade l. So, videyo sa m pote pou nou jodi an, guys. Jan nou ka konnen dènyèman, Widiana te al pase yon entèvyou, li te vrèman, I mean, mwen p ap di konsa kòmsi bagay non, but li te vrèman mal pale antanke yon moun ki swadizan di nan sinema, ou te vrèman, vrèman mal pale. So, se de bagay sa nou pral pale paske Milova ale nan entèvyou an tou, Milova ba pale, and then Milova te di li, Widiana trè mal plase pou Widiana ap pale jan l ap pale an, and then sa w tande a la, Widiana te fè l repons, epi sa w tande a gen zen. And then, pou mwen menm m wè, e ke medam yo manke, medam yo pa gen respè pou tèt yo, yo pa gen respè pou tèt yo, and then yo toujou sou fè zen, yo toujou, lè n ap di konsa, oh, nou se aktris feyton, nou pa aktris fim bagay sa, ok, m ka konprann, Jessica Geneis, Fabienne Cola, Blondedy, and then tout moun sa yo m ka konprann yo te konn jwe fim, but nou menm, nou jwe feyton, nou jwe feyton, sa se yon lòt bagay diferan. Nou jwe feyton, but nou still sa, se menm ba, se kòmsi moun ki jwe fim nan, se ak li ak, ou menm k ap jwe feyton an, se ak w ap ak, ok? Se pa kòmsi ou just vini ou mete kamera and then w ap fè grimas. Ou ak, moun feyton an ak. Epi, ann pale, ann di konsa, gon seri la, an pakèt ayisyen, m byen kwè gade l tou sou Netflix. Oubyen m pa konnen kote nou gade l lan, ki kasa, la casa kisa sa, moun ki abiye an wouj yo. And then, moun sa yo, pa kisa yo bay, se yon seri li ye, yo bay li pa epizòd. Nou menm, nou fè menm jan, gon chanèl ki rele CW, mwen menm m konn gade seri sou li. Gen lòt bagay, gen Flash, gen Black Lightning, gen yon pakèt bagay, gen yon pakèt seri ankò, yo bay yo pa epizòd, e kòmsi se menm jan n ap bay feyton pa epizòd sou YouTube la. Pa di konsa, depi nou al yon kote n ap blaze tèt nou, pa gen aktris, nou pa konsidere kòm aktris, pa gen fim, pa gen this, pa gen that. Sa n ap fè a, kisa l ye? Depi li, sa n ap fè a, kisa l ye? Kisa li ye? Ah, m pa konprann men, maybe nou manke anpil pou sinema nou. Level nou vrèman ba pou sinema. Pandan n ap di sa, nan peyi blan yo pa fè sèl fim, yo fè feyton tou. E se yon sòt de feyton li ye, paske e seri yo ye, yo bay yo pa epizòd. Mwen menm m ta renmen konnen lè nou just gen foli pase entèvyou, menm ke nou pa prè pou nou pase entèvyou, nou bezwen pase entèvyou pou n ap voye vant nou, pou n ap fè tenten. So mwen menm m wè bagay sa, nou pa respekte tèt nou menm, nou pa gen pyès respè pou tèt nou, antanke swadizan di aktris. Antoulèka, mwen menm kòm zen sa, m ap ret swiv zen sa toujou, paske zen an fenk deklanche la, Milova ansanm avèk Widiana chonje nou te di nou fè lapè, nou p ap fè zen ankò, men kounya la nou deklanche yon lòt zen, m ap ret tann toujou. M ap ret tann toujou. So guys, and m pral kite nou ansanm avèk ti tèt videyo Widiana kote li ap pale de Milova, kisa Milova, oh, Milova t ap fè ti chen nan pye l pou l te ba l nimewo demwazèl la pou l te ka al pase entèvyou pou l t al denigre l. E n pa t wè Milova te di anyen ki t ap denigre Widiana. So, se konsa, and then, ya, m pral kite nou tande videyo a, epi n a fè m konnen nan seksyon kòmantè kisa nou panse, e n pa bliye abòne ansanm avèk chanèl la, pa bliye share videyo avèk fanmi nou, zanmi nou, pa bliye kite yon kòmantè e n di m sa nou panse, ok, bye guys! Wi, li plis kwè nan lanmou, se sa m ka di, nan buzz tout sa. Men, pou m ap di sa klèman, Widiana mal plase pou li di nou tout se aktris YouTube. M pa yon aktris. Men nou menm, nou menm, nou menm nan sinema sa, kilè n ap kite trèt? Waw! Kòmsi Milova, se te pou te ka al devalorize m, eseye moute tèt ou pase pou pi bon, ki fè w te kolon pèlas nan dèryè m pou m te ba w nimewo demwazèl lan pou t al nan entèvyou an? Se te pou sa? Yow, nou just raz nan sinema sa e nou pap janm kite. Ou fache, ou sote, ou ponpe pou sa m di an, e se sa li ye. Mwen menm tout moun konn kiyès ki Widiana. M pa konn kache men voye wòch. M pa konn kache men pou m ap voye wòch. M pa konn nan kache lonbrit mwen pou m ap benyen. Sa m ap di an m di l, kit li deranje whatever moun li te ye an. So m pa t ap reponn, m pa t ap reponn ou non, paske m pa anvi reponn okenn moun sou rezo sosyo k ap fè shit. Ni moun k ap di byen de mwen, ni moun k ap di mal de mwen. M pa anvi reponn kikseswa. Menm si moun nan te joure m whatever jan li an, m pa anvi reponn yo. Paske ke li fè m vin yon lòt moun. Ou konn sa k fè m aksepte reponn ou videyo sa e m di l m ap reponn videyo an, li aksepte tou? Paske li wè nou trèt anpil. Ou fè yon semèn ap mande m nimewo demwazèl lan pou al nan entèvyou an. Epi w ap vin di Widiana mal plase pou l di menm si yo ta blende nou tout nou pa ka bay yon aktris. Yes se sa m di e se sa l ye. Moun sa w genyen cheri? Uhmm Bestie a, bestie a, ou wè bestie a sou wout lan l prale. Ou bezwen vin al monte tèt ou epi pou desann Widiana pou blaze Widiana. Manti ou pa kapab. Ou pa kapab cheri. E m konnen gen anpil moun ki pral fache tou, ki pral joure tou, sa e nan dèryè nou. E si ke li pa t aksepte m te reponn videyo a, m pa t ap reponn li. Paske tout sa l di m, m ap swiv yo. Men m twouve nou trèt anpil e nou p ap janm chanje. M garanti nou sa. Nou p ap janm chanje. Alò moun nan fè yon semèn l ap mande w nimewo telefòn pou l al nan entèvyou. Ou annik fin ba l nimewo an, li moute, l ap vin di Widiana mal plase. Pale de tèt ou. Ou wè m te pale, ou wè m te pale de moun, yo poze m kesyon sou lòt moun mwen reponn. Ou wè m te ouvri bouch mwen m t al pale de moun. E kòmsi manzè al nan emisyon an, se de mwen l te anvi al pale. Yo m poko menm parèt lakay mwen la manzè vin deranje m. Gade, menm malèt mwen m poko ka al ranje. Li deranje m konplètman. Ou wè Kelly ki pa menm vle m okipe nou sou entènèt, ki pa menm vle m reponn bagay nou, li just fache, franchman. Paske nou trèt. Ou fè tout tan w ap mande m nimewo telefòn moun nan pou al nan entèvyou an, lè fini epi w te ka al fè entèvyou sou do m. Oh oh, ou pa t ka rive nan entèvyou an, ou te pale, ou te regle sa ou te gen pou regle. Kòman w fè oze w pèmèt ou pou di konsa oh Widiana mal plase. Mwen m pa t ap janm oze pou m ta moute nan yon entèvyou pou m ta di e Milova mal plase. No. Nou trèt menn. E poutèt sa m reponn ou wi pou m ka di konsa, e si se pou sa w te bezwen, si se sa pou te bezwen al pase pou pi bon, ki fè w t ap pede mande m nimewo an pou t al nan entèvyou an pou te ka al di sa. Ou santi w anvi achte figi? Hello bestie! E ou pa bezwen reponn mwen non, m p ap fè bif avè w, m p ap fè bif avè w. M te just vle fè w konnen si se pou sa w te bezwen ale, ou t ap mande m nimewo an pou te ka al pase. Anmweyy! Yo pa aktris YouTube. Enben ok. Aktris Netflix. Enben ok. Aktris Hollywood. Enben ok. Aktris Google. Yo pa aktris YouTube. Enben ok, kòm m konn kòm m abitye gade w sou Netflix, m abitye gade w pami moun k ap jwe film Hollywood yo, ok. Aktris ki pa aktris YouTube yo. Men monchè oo, nou bon pou pri a. Franchman. Nou bon pou pri a. Lòt lan kole la tankou yon pèlas nan kò w wi. Jis pou l te ka vin monte, pou l te vin achte figi oubyen swadizan petèt ke, oh wi, e Widiana ki pa aktris, ki pou di l pa aktris sesi, oh mwen menm avèk entèl, m se aktris this that. Enben ok, aktris Netflix. Kòm m konn abitye al gade fim Netflix yo m konn wè w, m konn wè w nan Hollywood. Oh Widiana e nan lanmou l kwè, nan bòs. Nan kisa w te vle pou m te kwè? E nan lanmou pou m kwè? M pa gen bòs non mwen menm. E mwen k bòs tèt mwen. Ok, mwen k bòs tèt mwen, nonm mwen an k bòs mwen. M sipoze kwè nan lanmou. Lè m avèk yon moun nan kisa w te vle pou m te kwè nan lajan l sèlman? Yo! Yo! M konprann ou paske si w pa t site non m petèt ou pa t gen moun ki ta pral gade entèvyou w lan. Fòk ou te site non Widiana pou sa te atire tout moun yo al gade, al konnen sa w te di an. Ou pa wè lè m t al nan emisyon, ou wè m te site non moun? M pa t site non moun. Yeah, m te site non moun ke yo pa t menm mansyone ki te Christelle Etienne. Lè yo te mande si gen yon aktris ki ka reprezante nou nan yon film, nan yon bagay kèlkonk o sinema ayisyen. Ou wè kiyès m te di? Aktris Christie. Lè yo te ban m chwa pou m te chwazi, ou wè kiyès m te chwazi? Ou wè m te lonmen non? Bon mwen menm si yo ta mete, yo ta di nan Etchen lan la pou m chwazi aktris, m pa t ap pran w. M pa t ap chwazi w non, sensèman. m pa t ap chwazi w. M pa yon moun ki trèt. M pa konn kache men voye wòch. M pa konn ap benyen pou m ap sere lonbrit mwen. Kot bagay la ye a la m mete l. Jan sa ye a konsa m di l. That's it. Yon moun ki fache, bwè asid batri. Pann tèt ou. Paske sa bon pou kòlè. Si w fache, e sa pou w fè? Mwen ap vin voye monte. M konnen pa t ap gen lòt reyaksyon ke sa. Hello! Anmwey! Yo pa.